Bonjou, bonswa avèk tout zanmi nou yo. Sa depan de lè w ap gade videyo sa. Non pa nou se toujou John Peter Lucien. Videyo nou pote pou jodi a, se jis yon ti pale nou vin fè ansanm avèk tout jèn ayisyen parèy nou yo. Men avan n ale, n ap pran yon ti tan pou n remèsye avèk tout ansyen abòne yo e ou menm tou ki nouvo abòne, nou remèsye w. Ou menm ki an pasan ki pran yon ti tan pou gade nou, nou di w mèsi difèt ke w te chwazi gade videyo a. E si w poko abòne, n ap di w pa bilye fè sa. Yon fason a chak fwa w abòne a chanèl la, ou kapab jwenn tout lòt videyo nou gen pou n poste yo, e konsa tou w ap jwenn de konsèy ki pou itil ou. Nou di w mèsi poutèt ou te abòne ansanm avèk nou. N ap pran yon ti tan, n ap retounen talè konsa. Kòm nou te gentan di w deja, videyo nou pote pou ou jodi a se jis yon ti pale nou vin fè ansanm avèk tout zanmi nou yo. Nou gen yon bann lojik nou menm Ayisyen n ap fè, nou toujou di Ayiti pa bon, nou toujou di gouvènman pa bon, e nou gen yon lòt bagay nou toujou di ankò, nou espere met chapo depi tèt poko koupe. Men, nou pa janm met nan tèt nou, nou menm, nou gen yon travay nou dwe fè. Nou pa janm met nan tèt nou, se pa Ayiti sèlman ki pa bon. Tout lòt peyi yo pa bon tou. Tout peyi gen pwoblèm gouvènman tou. Men w ap wè popilasyon nan lòt peyi yo pa panse menm jan avèk nou menm ki se Ayisyen. Nou wè jèn nou yo fin ale kite peyi an. Nou wè tout jèn Ayiti, etidyan Ayiti aprann yon bagay, fini lekòl, aprann yon bagay epi yo ret chita y ap tann. Nou vin pou fè w konnen ke lamann pa tonbe ankò. Lamann pa tonbe ankò. Pafwa nou pran tout tan nou, pase tout tan nou lekòl, granmoun depanse pou nou aprann lekòl, aprann al nan inivèsite, aprann yon bagay, men nou bilye bagay de baz yo, nou mete yo de kote. Pou ki rezon nou ret ap tann kilè pou gouvènman fè yon bagay pou nou, tann kilè pou moun nan peyi etranje voye men ba nou? M vin fè n konnen, ou menm ki Ayiti, li lè li tan pou n leve kanpe. Li lè li tan pou nou pase an aksyon. Nou kapab wè tout politisyen pran nou pou yo fè nou fè ti tonton. On sèl moman yo gen bezwen nou. Chak fwa pral gen eleksyon. Yo la pou yo ba nou 1000 goud, ba nou yon ti sak diri pou n al fè manifestasyon, pou n al kraze eleksyon, pou n mete yo sou pouvwa. Men nou toujou bilye, a chak fwa nèg sa yo fin sou pouvwa, se fanmi, zanmi yo, prè yo, yo pran, yo voye al nan peyi etranje, voye pitit yo al etidye nan lòt peyi. Apre sa yo menm, lè yo fin fè manda pa yo, lè manda yo fini, yo pran ti may epi y ale, nou menm toujou rete nan sa n ye a, ap tann kilè pou moun voye men sou nou. Afè lojik, depi tèt poko koupe, nou espere met chapo sa, li lè li tan pou n kite l. Paske chapo a p ap vin tonbe nan mitan tèt ou. Se ou k pou leve al chèche chapo a. Pafwa ou kapab fini inivèsite, w aprann medsin, w aprann agwonomi, ou pa ka travay sou li ann Ayiti. Sa ka rive w vin kite peyi a, w al viv nan yon lòt peyi, ou rive nan lòt peyi a tou, ou pa ka travay pou li. Pou ki rezon? Lè w rive nan lòt peyi an, ou kapab wè papye w genyen yo pa ba w valè ansanm avè l. Men, si w aprann yon ti bagay de baz, ti bagay pi kouran yo, wadèvè kote w rive an, ou kapab travay sou li. Chapo sa n ap tann nan, tout tan n pa leve al chèche l pou l met nan tèt nou, li p ap antre nan tèt nou. E si nou menm tou nou chita, n ap tann kilè pou gouvènman fè yon bagay pou nou, n ap toujou rete nan sa l ye a. Li lè li tan pou n kòmanse travay, li lè li tan pou n chanje fizi nou zepòl, pou n di non, nou sipoze pase alaksyon. Nou gen kapasite, nou kapab travay. Men, se sèl pwoblèm sa nou ret lakay nou, n ap tann kilè pou lamann tonbe, oubyen n ap tann kilè pou gouvènman chanje eta peyi a. Gouvènman p ap chanje eta peyi a, se nou k pou chanje l. Lòt peyi yo, ou kapab wè timoun nan gen 14, 15 an, pandan l lekòl, l ap chache yon bagay pou l aprann, yon bagay de baz, oubyen pandan l lekòl, l al travay enpe nan jounen an, epi rès lan pou l al etidye, pou l al aprann yon bagay. Pou ki rezon? Li gentan konnen gouvènman an la, gouvènman p ap itil li anyen, se li k pou met tèt li deyò, se li k pou travay pou ede peyi l avanse. Jou nou menm Ayisyen nou leve kanpe pou nou di nou retire espwa nou sou gouvènman, n ap travay, peyi a ka chanje. E non sèlman, lè w aprann yon bagay, li pa pitit ou sèlman Ayiti, si toutfwa w vin kite peyi an avèk travay de baz yo. Lè w rive nan lòt peyi, w ap ka jwenn travay pou travay. E konsa tou, ou kapab avanse plis, ou kapab gen yon Ayiti nouvo, lè n deyò peyi ap travay, nou kapab panse pou n retounen. Nou kapab wè tout jèn ki kite Ayiti pa gen vizyon tounen Ayiti. Sa k Brezil ap mande pou yo antre Meksik pou y ale Ozetazini. Sa ki la nan Repiblik Dominiken ap bat pou yo antre Brezil. Paske de tout fason ou wè Ayisyen ap kouri, ap kouri, ap kouri, nou tankou fomi fou, se kouri sèlman n ap kouri. Men li lè li tan pou n met tèt nou sou zepòl nou pou n travay. Ann pran egzanp. Nou wè m chita la a, m ap tann. M ap di, depi tèt mwen poko koupe, m espere met chapo. Ou panse si m pa leve al chèche chapo sa a, chapo sa a ap vin nan tèt mwen? Ou ka pa wè m chita la, m san chapo, men si m bezwen chapo pou m met nan tèt mwen la, fò m leve. Ann fè egzanp sa a pou nou wè. Kòman w wè? M te san chapo, kounye a m gen chapo a nan men m, m gen dwa mete l nan tèt mwen. Men si m pran tout tan m chita ap tann yon moun pou met chapo sa nan tèt mwen, ou pa panse tèt mwen gen dwa koupe m pa met chapo a? Sa vle di ke premye pa a, se ou k pou fè l. Al chèche chapo a pou met nan tèt ou. Pa tann chapo a vin met, vini pou l antre nan tèt ou. Kòm m te di w deja, lamann pa tonbe ankò. Li lè li tan nou menm, jèn ayisyen, zanmi m yo, pou n leve kanpe. Li lè li tan nou menm pou n chanje fizi n zepòl, pou n sispann voye nèg a vès al chita nan palman an, al chita sou chèz an nò a, pou n panse n ap gen yon Ayiti miyò demen. Non. Se nou k pou pase a laksyon. Retire espwa nou sou politisyen. Politisyen p ap itil nou anyen. Politisyen pa ka ret Ayiti nan sa l ye a. Li lè li tan nou menm pou n avanse. Pa bliye, se te zanmi w John Peter Lucien. Si w renmen travay la, pataje videyo a, like li, epi kite kòmantè pou nou, yon fason n ap wè ou renmen travay n ap fè a, n ap travay plis pou ou. Mwen renmen nou, m ap panse pou nou, m ap travay pou nou.